Lavi sa menn, men kisa m dwe fè non menn. Tout bò w vire menn, se yon pwoblèm, se yon pwoblèm. Sa fè lontan m pa tande Terson tou wi, ban m eseye ba misye yon kòl m wè. Ah ok, m jwenn misye menn. Alo, sa k ap fèt Terson? Di m non, kòman sa ye pou ou menn? Tout bagay anfòm menn? Depi tann dat, m ba ti nèg la pou l netwaye lakou a pou mwen non. Li pa janm netwaye l, hein. M pa konn kisa ke li wè. Yo p ap travay. Kèt, kès, èske se pa misye k ap rele m la menm? Toli! Di m nan sa k ap fèt non frè m. Yeah, n poze, ou konnen papa, n ap met may menn. An palan de sa m ap pale avè w la menn, mwen manke tonbe la wi menn. Yeah menn, ou konnen e travay la ke m te ba w fè a ou pa fè l menn, di m non sa k pase menm. Epi ok, pa gen pwoblèm non. Ou konnen mwen menm avè w nou pa ka gen pwoblèm menn. E zanmi nou ye, on zanmi ret yon zanmi, on patnè ret yon patnè. Tande non, Men poukisa ke m rele w la wi menn? Eh! Misye pral kraze peyi a. Men kisa ke m ta di w? M ta di w si w pa fè anyen lakay w a, ann mouri pita. Bonjou, bonswa fanatik mwen yo. Sa pral depan lè ke n ap gade videyo a. Ebyen jodi a mwen pote yon trè bòn nouvèl pou nou. L ap vrèman fè kè nou kontan, anplis nou fè kè m kontan pi plis. Mwen espere ke nou gade videyo a an kòmansman jiska lafen. Epi n ap vini. Nouvèl la, men kisa ke l ye. Jan ke nou remake l la, nou kapab sispèk nou wè kè m an jwa, mwen vrèman kontan. E anplis, mwen vrèman felisite nou pou travay ke n ap fè a, pou fason ke n ap sipòte m nan. Ebyen, jodi a, mwen pase fè nou konnen, mwen di nou mèsi pou 1000 abòne avèk 4000 è de vizyonaj. E ou menm ki fèk ap gade videyo sa, m espere ou abòne, like, kite yon kòmantè pou nou. Epi yon grenn pataj. Mwen vrèman felisite nou anpil, anpil, anpil. E anplis, yon gran mèsi pou Julien Sarah, PDG Staniol, ki toujou la, k ap sipòte travay la. E anplis fanatik mwen yo, kisa ke m ap toujou mande nou? A chak fwa ke m toujou poste yon videyo, pataje l, like, kòmantè, epi envite zanmi nou, fanmi nou abòne pou nou ede travay la mache. Mwen kwè ke mwen pral mete yon afich la, mwen kwè ke n ap wè avèk de grenn je nou. Mèsi, se trè bòn nouvèl sa ke m te pote pou nou. Mwen kwè ke n ap kwaze nan yon lòt videyo. Baw! Toli Prod!